matmwazèl e mesye, jan ke m te anonse w, pastè Mackenson Emmanuel anba kòd. Kòman yo pral fè mare pastè Mackenson? De nos jours, tout kretyen ap chèche yon mirak. E yo menm chante, Mirak opere o, mirak opere o, opere mirak, mirak opere o. Tout kretyen ap tann yon mirak. Mirak pou yo gen kay, mirak pou yo manje, mirak pou yo achte machin, mirak pou yo al vwayaje. Men kou di yo travay, yo pa nan bagay konsa. Ebyen nan chèche mirak, pastè de nos jours pa sispann envante mirak pou fidèl yon fason pou yo menm kapab ranmase lajan. Frè e sè byeneme, sitwayen sa w ap gade la se pastè Mackenson Emmanuel ki peye yon komèsan 200 mil peso. Li peye komèsan an 200 mil peso. Li di l konsa, nou pral fè yon trik. Ebyen, dimanch k ap vini la a, fòk ke mwen akonpli yon mirak. Gen yon nouvèl kay mwen bezwen achte, fòk mwen fè yon mirak pou ke mwen kapab pouse kretyen yo pote lajan nan legliz la. Epi, komèsan ki gen 3 pitit ak madanm k ap vann bannann, mesye a reflechi, l di, Kisa w bezwen fè menm? Li di, Konbyen kòb ou dispoze ban m? Li di, Pa gen pwoblèm, m ap ba ou yon total de 200 mil peso. Mache konkli! Ebyen, li di komèsan konsa, nan dimanch byen bonè, m ap gentan voye chèche sèkèy la pou m mete lakay. Nan dimanch byen bonè, kisa w ap fè? W ap mete kostim sou ou, w ap mete yon chemiz blanch. Epi, w ap vin avèk chosèt blanch ou nan pye w ak soulye w. N ap mete w nan yon sèkèy, epi n ap tcheke yon kòbya pou n mete w ladan, epi nou prale legliz la ansanm ak ou. Men n ap mete l nan yon espas kote ki pa genyen, kote moun p ap trimèse. Komèsan di pa gen pwoblèm. Li di kilè m ap kapab soti nan sèkèy la? Li di l konsa, ebyen se apati de lè ke m pral preche, se lè sa a w ap soti nan sèkèy la. Ebyen frè e sè byeneme, komèsan ki panse midi pa t ap pran l andedan sèkèy, rapidman li aksepte. Men, kòm ou konnen, nan legliz konn gen temwanyaj dèfwa, jan yo konn kwonometre kilt la, li pa konn dèfwa li pa respekte. Nan dimanch maten byen bonè, yo pral fè prelid, aprè prelid, ebyen premye sèvis pral kòmanse nan legliz. Premye sèvis ki kòmanse fini vè 8 è edemi, epi rapidman pral genyen ekòl di dimanch. N'est-ce pas les protestants? Yes. Ekòl di dimanch ki pral fè anpil deba, paske semèn nan sijè a te vrèman nice, pral fè anpil deba, ebyen aprè ekòl di dimanch, yo pral bay anons e kòmanse rasanble, gade nou adorasyon, epi pou gran kilt monte. Ebyen frè e sè byeneme, nan moman pastè a rive sou chè a, li kòmanse preche, epi l di gen yon nonm sou chimen mwen kwaze maten an. Fanmi l dezespere, yo pral antere l. Mwen menm pastè Mackenson Emmanuel, ebyen Lespri Bondye pale ansanm ak mwen. Li di m kanpe sèkèy sa a. Ebyen, frè e sè byeneme, gon mirak ki pral opere. Moun yo, amèn, alelouya. Gen mirak ki pral opere. Li di dyak yo, vini avèk sèkèy la, depoze l la pou mwen. O, o! Dyak yo vini ansanm avèk sèkèy, yo rale l, yo mete pye epi yo mete sèkèy la sou pye yo. Lè yo fin mete sèkèy, pastè kòmanse priye. Pastè ap priye, pastè ap di, Sò! Sò! O, o! Nèg pa janm soti nan sèkèy. Epi sa w tande a, moun kòmanse ap rasanble. E komèsan li menm, avan l soti lakay li, li te gentan anonse madanm li, di men, men kisa l pral fè, fòk ke l al legliz la pou l wè kòman, ebyen pastè yo jwe nan tèt fidèl yo. Madanm nan ki ranmase 3 pitit li, epi l debake legliz la, l ap swiv sèvis la, ebyen lè ke pastè ap di komèsan soti, soti, soti nan sèkèy, komèsan pa janm soti. Jiskaske pastè a al ouvè sèkèy, malerezman, ebyen komèsan an mouri mò toufe li pat ka respire andedan sèkèy la. Ebyen frè e sè byeneme rapidman madan komèsan an pral fè apèl ansanm avèk lapolis, lapolis pral anvayi legliz la e mete pastè Mackenson Emmanuel anba kòd. Donk rete konekte nenpòt update ki ta genyen sou dosye sa a nap toujou la pou nou enfòme w.